Bonswa Ayisyen, bonswa, kòman nou ye? Èske nou konnen pou ki rezon k fè m di nou piga nou konfye nan okenn gouvèneman? Se pa paske yo pa diy de konfyans, men se paske yo pa endepandan. Yo pa fonksyone de manyè endepandant. Yo pa gen referans moral, m te ka di demokratik, se pa vre. La demokrasi ekri nan papye, men pa gen pèp ki demokrat. Poukisa? Paske l gen pwòp sinifikasyon l. E si w pa reprezantatif, ou pa ka reprezante. Si w pa patisipatif, ou pa ka reprezante non plis. Men m pral di nou kèk, m pral nimewote pou nou kèk dat. Èske nou te konnen Dumarsais Estimé, ki te prezidan an 1947, aprè 3 zan yo ba l yon koudeta, youn nan rezon prensipal ki fè l te pran koudeta se paske l pa t vle siyen pou Ayisyen t al koupe kann Sendomeng an 1950. Èske nou te konn sa? Sepandan, se pa Dominiken non ki t ap fòse l pou l te siyen kontra non. Se te Ameriken, konpayi ameriken, ki te bezwen mendèv bon mache. Mentnan yo fòse l pou l siyen pou Ayisyen yo vin koupe kann, li pa dakò, li pran yon koudeta. Sa se yon rezon prensipal. M pral di nou yon lòt ti bagay ki tou pre nou la. Èske n konnen an 91, youn nan eleman ki fè Jean Bertrand Aristide te pran koudeta l la, se paske l pa t vle siyen pou Ayisyen yo vin koupe kann Sendomeng? Èske nou te konn sa? Chèche konnen sa. Èske nou konn youn nan rezon ki fè Preval pase sou pouvwa a yo san l pa gen okenn pwoblèm? Se paske fasilman li negosye avèk kominote entènasyonal la, li negosye avèk konpayi etranjè yo, li negosye, li bay. Tout sa yo mande l, li bay, mentnan l rete sou pouvwa a. Èske nou konnen an 2004, Jean Bertrand Aristide pran yon koudeta paske te gen manèv pou Ayisyen antre vin nan konstriksyon Sendomeng avèk akò bilateral la, li pa t dakò. Nan akò bilateral la, li pa t dakò pou Repiblik Dominikèn benefisye de mendèv ayisyen pou konstriksyon masiv. Mentnan li pa t dakò, li pran yon koudeta. Èske n konnen youn nan rezon ki fè Martelly pase sou pouvwa a san l pa gen okenn pwoblèm, se paske an 2016, li renouvle kontra bilateral la. Epi anndan kontra bilateral la, yo di youn nan benefis Repiblik Dominikèn ap jwenn se mendèv bon mache. Fasilite Ayisyen antre nan fwontyè la pou yo ka jwenn mendèv bon mache. Pou Ayisyen vin nan konstriksyon, pou moun k ap konstwi yo ka jwenn mendèv bon mache. Aktyèlman la a, èske n ka di m pou ki rezon ki fè, alò youn nan rezon ki fè imigrasyon nan lari ap abize Ayisyen? Se pa paske yo pa bezwen nou, yo pa bezwen an kantite ankò. Poukisa? Paske konstriksyon an diminye. Gran lekòl, lekòl, pon, tinèl, bagay yo t ap konstwi an, bagay sa yo diminye. Mentnan yo pa bezwen Ayisyen an kantite ankò. Se youn nan rezon ki fè y ap fè tout manèv sa yon fason pou Ayisyen pa debake lakay yo. Nou sonje lè Chili t ap konstwi estad li yo, li te voye chèche yon pakèt Ayisyen. Lè Brezil t ap konstwi estad li yo, li voye chèche yon pakèt Ayisyen. An 1949, Kiba te bezwen mendèv pou koupe kann, li voye chèche yon pakèt Ayisyen. Men lè kann nan te kòmanse diminye, nòmalman, gen ladan yo ki te mouri. Si nou kwè m manti, chèche konnen nan kèk, nan sa kèk ti istoryen kolonbyen di avèk anglè. Yo pale bagay yo byen.